Bonjour, bonsoir, sa k ap fèt? Se zanmi nou Sendy, kòman nou ye la? Bon, jodi an m vin pale avè nou de manman, ok? K ap di, oh, my daughter is my best friend, ou konprann? Pitit yo se bon zanmi yo. Mwen menm, pèsonèlman, m gon pwoblèm avèk sa. Pèsonèlman. Ok, sa se sa m panse, sa se panse pa m. Petèt nou ka wè l diferaman avè m. Nou ka gen opinyon pa nou, mwen menm sa se opinyon pa m. Yon manman responsab p ap di ke pitit li se best friend li. Non. W ap di ke ou alèz a pitit ou. Yes. Pitit ou ap di, oh, my mom is cool. Bagay sa yo, ou konprann? Ou alèz a pitit ou, ou mete pitit ou alèz, ou pale avè l, ou fè konvèsasyon. Ok? Paske chak etap, chak laj timoun nan rive, ou sipoze ka mete l chita pou fè konvèsasyon avè l. Timoun nan gen laj li. Paske gen paran, sitou paran ayisyen, pa janm pale avèk pitit yo osijè de sèks, kisa sèks ye. E timoun nan lekòl, li konnen gen elèv, ou konprann, timoun parèy li yo ap di l, it's better si ou menm ou fè edikasyon pitit ou. Ou pale a pitit ou, ou di l kisa k genyen ak kisa k pa genyen. Ou pale, fè konvèsasyon sèks ak timoun nan. Paran ayisyen, yo pa janm fè sa. Ok? Met timoun nan chita, esplike l kisa sèks ye. E kisa ki gen nan sèks. Ou konprann sa m ap di w lan? Si w fè sèks avèk yon laj, ou fè l twò bonè, kisa, ou konprann, ki ka rive w, ki malè ki gen ladan l. Ok? Yo pa janm fè sa. Ok? Se nou menm, kòm paran, pou nou met pitit nou chita pou nou pale avè l. Paske nou pa ka ale dirèkteman, ou konprann? Gen konvèsasyon etap pa etap. Chak laj timoun nan, ou konprann, timoun nan ap grandi, timoun nan gen yon, ou konprann? Ou pale avèk timoun nan. Timoun nan gen 10 an, ou pale avè l, lè l gen 11 an, 12 an, chak laj li rive, ou pale avè l. Paske timoun nan gon matirite, ou konprann, se grandi l ap grandi, l ap panse l pa menm jan. So nou sipoze fè konvèsasyon sa avèk timoun nan. Men pa gen bagay pou n ap di, oh, my daughter is my best friend, bla bla bla. Lè kounye a w wè moun yo lan bar avèk pitit yo, ap bwè tafya, ou konprann, y ap take shot, timoun nan gen 16, 18 an, ou wè yo lan bar. Ki tenten sa? Kalite paran ou ye, ou pa yon paran. Se pa yon paran ou ye. Non, pitit ou gen, dayè pitit ou gen zanmi pa l. Li gen zanmi l ki laj li. Ou menm se granmoun ou ye, se pa laj ou. Ou lan 40 konbyen, ou lan 50 konbyen. Pitit ou pa ka bon zanmi w. Ou konprann sa m ap di w lan, pwòp bagay timoun nan. Kounye a yo menm ap abiye menm jan avèk timoun nan. Yo bagay ansanm avèk timoun nan. Timoun nan konn tout malpwòpte. Ok, malpwòpte y ap fè. Timoun nan okouran de tout. Kounye a, lè timoun nan fin okouran de tout malpwòpte w ap fè, ou konnen l ap gen respè pou ou? Li p ap gen respè pou ou. Bon, l ap met biznis ou deyò menm. Si w gen malè, ou pale avè l mal, l ap met biznis ou deyò. Paske ou pa yon paran. Ok, ou pa yon paran. Pa gen bagay, there's no such thing, she's my best friend. Hell no, she's not your best friend, she's your daughter. Se pitit ou li ye. Pa gen bagay sa, she's my best friend. Oh oh. Hey! Mezanmi, pran prekosyon, tande. Manman sa yo, pran prekosyon. Ok, timoun nan gen limit li. Timoun nan, ou mete l konfòtab, m se manman w, paske there's no such thing as best friend. Dayè, ok, ou pa fè zanmi konfyans. Mwen m pale avèk timoun mwen, yo piti se vre, 12 an, 10 an, m pale avè yo. Pa gen, there's no such thing as best friend. Moun nan la, kòm li zanmi w vre. Ok, men, anpil ladan, lè sa bon, yo la ansanm avè w, y ap chill ansanm avè w, men lè sa pa bon, ou konprann, yo met tout sekrè w deyò. Gen moun, se konsa yo ye, se pa fòt yo, se konsa yo ye. Ok, yo met tout sekrè w deyò. Pa fè moun konfyans pou di that's my best friend. Non. Ou fè manman w konfyans. Si w gen yon bagay, ou gen yon pwoblèm, ou fè manman w konfyans. Fè m konfyans, mete m alèz. Se pitit ou m ye. M se manman w, m p ap met biznis ou deyò. M ap ede w. Ok, pale avè m. Konfòtab ansanm avè m. Se sa ki fè yon paran ki cool. Men pa di m, oh, she's my best friend, pitit mwen se best friend mwen. No, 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 no. Big mistake. Ok, paske m konnen gon sitiyasyon konsa, manman ap fè malpwòprete l avèk vwazen an, kounye a pitit lan, lè pitit lan li pa t la, li vini, ok, kounye a la, se le moman mesye ap soti nan chanm nan avèk manman an. Kounye a manman an sote. Kounye a la, sa menm, li pa pran pòz paran l, paske se tenten l ap fè. Kounye a la, li gentan kounye a la vin fè pitit la tankou best friend li. Kounye a la, depi kounye a la, timoun nan ap fè yon tenten, ap antre ta. Ou konprann? Li pa ka vin pale avèk pitit lan. Lè l eseye pale avè l, "Oh, I'm gonna tell my dad. M ap di papa m ou t avèk vwazen an, ou se si m te wè w avèk vwazen an, blablabla blablabla. Men se pa ou ki fè sa. Èske se pa fòt ou? Kounye a timoun nan menm li vin pa ka pale a pitit lan paske li pè. Pitit lan pral di mari l, li pral nan pwoblèm, mari l ka kite l, li pa vle deblozaj. Kounye a la, li vin mete l a pitit lan, pitit la ap antre ta, li vin pa ka di anyen. Kounye a jiskaske pitit la vin pran yon gwòs. Fòt ki moun li ye? Fòt ki moun? Ok, ou fè tenten an, ou pa t sipoze fè l paske ou nan kay, ou gen mari, ou gen pitit k ap antre soti, ou pa t sipoze fè l. Ou te sipoze fè nèg la mennen w nan otèl, peye yon otèl pou ou menm, oswa ou peye, ou gen lajan ou peye otèl ou. Si w te bezwen fè tenten sou mari w. Men se pa anndan kay la. Paske nou pa responsab. Bon, timoun nan te vin wè w. Ok? Li te vin wè w, sa vin pase. Li pa t wè w toutouni, li wè se soti mesye ap soti. Chache yon, kreye yon eskiz. Ou konprann sa m ap di w la? Li pa t bezwen al mete pitit lan okouran de tout bagay sa yo. Kounye a la ki fè pitit la vin pèdi respè pou li, li vin pa ka pale avè l. Depi l eseye pale avè l, l ap di papa li menm li pè. Kounye a la ki fè kounye a la pitit lan vin pote yon gwòs ba li. Pran prekosyon avèk timoun yo. Nou fè timoun yo se vre. Mezanmi, gen moun ki ta renmen gen timoun, ki pa ka gen timoun, yo gen difikilte, yo pa ka gen yon timoun. Ou menm Bondye beni w avèk yon timoun, kounye a la se tenten w ap fè mezanmi. Pran reskonsabilite w kòm yon manman. Kòm yon papa ni gason yo tou. Ok, paske lè nou menm se single father nou ye, n avèk timoun nan, n ap mache moute desann avèk fanm, mennen fanm agoch adwat, jodi a l wè yon figi, demen l wè yon figi, yon lòt, yon lòt, yon lòt, sa ou fè devan timoun nan, egzanp ou ba li, se sa l follow. Timoun nan vin tounen lè l gran, li vin tounen womanizer. L ap mache pran fanm, mache pran fanm, cannot commit, ou konprann, avèk yon moun, paske se sa papa l te montre l. Ok, se yon player, monte desann avèk fanm, ou konprann se sa ou te montre l, se egzanp sa ou te trase pou li. So lè l vin gran, se footstep ou l ap follow kounye a la. Ok, se de bò, manman, papa. Pase m wè anpil manman sitirèz kounye a la, kounye a la avèk timoun nan, se best friend li, yo lan bar, timoun nan gen 18 an, 16 an, yo lan bar, y ap bwè tafya, ap bay timoun nan drink, bagay pou l bwè, alkòl pou l bwè. No! Ou pa ka gen yon timoun 14 an, 16 an, pou ap bay timoun nan alkòl pou l bwè. Non mezanmi, ate e sa k fè w best friend nan, e sa k fè w cool nan, non. Si se sa k fè m cool, mwen m pa janm bezwen cool. Ki bagay pou ap bay timoun nan alkòl pou l bwè? Mezanmi, fèt atansyon, ok, avèk timoun sa yo. Ok, fè atansyon avèk timoun sa yo. Nou gen yon reskonsabilite kòm paran. Ok Nou sipoze bay timoun nan yon limit wi m alèz avè w ka pale avè m fè m konfyans si w gen yon pwoblèm se mwen ki ka ede w dayè se mwen menm ki renmen w zanmi w lan pa renmen w se mwen ki renmen w ok se mwen ki renmen w paske se mwen menm ki nan enterè w se konsa ou alèz a pitit ou men pa vin di pitit lan best friend ou pou w ap fè malpwòprete w ap kouche agoch adwat pou timoun nan konn biznis ou kounye a la kisa w pral panse ou ka pale avè l? Kounye a la lè w ap pale avè l ap di konsa, w ap joure l, l ap di w se kote w wi m pran. Ok, I'm my mother's daughter. Se sa l pral di w wi, pitit manman m mwen ye, kote w m pran. Mwen menm se bagay mwen witness wi. Timoun k ap di manman, joure avèk manman yo, k ap tèk tèk avèk manman yo wi. Mezanmi pran reskonsabilite w, pitit ou pa ka best friend ou. Pase gon nivo ou rive, ok, w ap fè konvèsasyon ak timoun nan, w ap pale avè l, kounye a la l pral derespekte w. Pase nou vin tankou de granmoun. Pase se best friend ou li ye, li konn biznis ou, kounye a w ap pale avè l, kounye a li menm l ap derespekte w. Ou konprann? Fò nou pran wòl nou kòm paran responsab mezanmi. Kòm mwen di nou, sa se opinyon pa m. Petèt sa se mwen menm. Ok? Men mezanmi, pou mwen menm, opinyon pa m, li pa bon. Lè w fè sa, timoun nan pèdi respè pou ou. Ou pa ka pale avèk timoun nan. Ou pa ka relve yon timoun kounye a pou wè vi timoun nan ap pase paske ou pran pòz timoun nan se yon demwazèl li ye demwazèl. W al nan store, timoun nan gen 16 an, Jan w abiye, se konsa w abiye timoun nan. Hell no! On timoun ou ye. Are you working? E mwen k ap travay, ok, ou gen stil ou. M dakò, ou gen stil ou. Men nan stil la, lè m mennen w shopping, se lajan m k ap peye pou li. Fò m ka wè kisa w ap mete a. Depi l twò kout, ou p ap achte l, cheri. Ou p ap achte l. Lè w demwazèl ou kite kay mwen, you have your own money, ok. Men, gen ti bagay kout mwen timoun yo ap mete m nan Facebook, m di, oh, timoun sa, e pa 14 an l genyen, e pa 16 an l fenk genyen, ki kalite rad? Timoun nan abiye twò demwazèl. Remember, mezanmi, gon pakèt sex predator deyò a, gon pakèt psycho ki deyò a. Timoun nan deja byen devlope. Kounye a, lè l abiye konsa, mezanmi, yo pa panse se yon granmoun li ye, e timoun yo bay manti tou. Lè yo 14 an, yo di yo gen 18 an, yo bay manti. Kounye a, lè, kounye a w ap fè yo fann fwa timoun nan deyò a. E pou manman, mezanmi, se vi nou. Nou fè sa nou vle, wi. Men fò nou sonje lè nou gen pitit fi, pitit fi sitou, lan kay, gen de bagay, mezanmi, nou pa sipoze fè. Ok, nou pa gen mari. N ap date. Men date lan, mezanmi, jodi an, lendi ou pa ka mennen yon nèg, pou madi ou vini yon lòt, kounye a mèkredi ou vini yon lòt, yo tout ap sleep over. Timoun nan menm, se gade l ap gade, wi. Se aprann l ap aprann. Nou pa ka fè sa, mezanmi. Fò nou egzanp pou timoun nan. Kounye a manman yo menm, kounye a se teenager, se yon kesyon de moun nan lan karantèn ni, lan senkantèn ni, se teenager l ap pran, timoun boy pitit ou. Mezanmi, lè m di nou yon bagay, pa bagay mwen make up non, se bagay mwen menm mwen wè a de je m, mwen tande. Lè n ap fè sa, n ap pran jenn gason, Jenn gason an li menm, ok, li avè w, w ap ba l lajan, w ap okipe l, anpil dèfwa se nou menm k ap okipe yo, ki fè yo pran nou. Kounye a la, ou gen yon bèl timoun la, je l se sou li l ye. E sitou gen timoun ki pa bon. Wi, fò nou ka di sa tou, gen timoun ki pa bon. L ap kouche w, l ap kouche pitit ou tou. Li pral gen good time a pitit la, paske se laj li. Se laj pitit ou li ye, li pral gen good time, li pral mennen l sòti, mennen l nan sinema, achte bagay pou li, ou p ap janm konnen. L ap kòche nou toulède nan kay la. Mezanmi, pran prekosyon. Pran prekosyon. Bagay sa, se pa blag li ye non. Se pa blag li ye, se bagay k ap pase chak jou, chak jou nan kominote a. Mezanmi, pran prekosyon. Pale avèk timoun nan. Nou menm, nou sipoze yon role model pou timoun nan. Nou sipoze yon egzanp pou timoun nan. Sispann fè tenten, paske se paran nou ye. Ok, tann timoun yo sot nan kay lan. Fin fè edikasyon timoun yo. Apre sa, si nou vle fè malpwòprete nou, nou ka fè l. Men sonje, mezanmi, nou gen yon reskonsabilite kòm paran pou nou edike timoun yo, pou nou yon egzanp pou timoun yo. Sispann fè tenten, mezanmi. Nou granmoun, nou ka fè sa nou vle. Men pa vin di m she's my best friend. Li pa best friend ou. Ou cool ansanm avèk pitit ou. Men w pa ka di m best friend, mezanmi. Pran prekosyon, paske se paran nou ye. Paran! Ok, timoun nan se yon timoun li ye, ou menm ou se paran timoun nan. Pa mete w lan menm nivo a timoun nan pou w ap fè cho, pou w ap sesi, pou w ap sela. Lè pou w pale avè l, ou p ap ka pale avè l paske nou tankou de granmoun, li konn bi twòp biznis ou, li lan twòp biznis ou. Kounye a la, ou vin pa ka pale avè l, ou vin pèdi respè. Ok? So mezanmi, pran reskonsabilite nou, kòm mwen di nou, kòm paran. Timoun nan pa ka best friend nou. Ok? Sispann fè tenten, mezanmi. Be an example. Ok? Nou sipoze yon egzanp pou timoun yo. Paske sonje, timoun sa yo se fiti demen yo ye. Ok? Se fiti demen. Se nou menm pou ki edike timoun yo. Premye edikasyon, mezanmi, se paran k fè l nan kay avèk timoun nan. Se pa lekòl ki pral montre timoun nan kijan pou l aji. Se pa lekòl ki pral montre timoun nan si w fè sèks avan laj ou, ou konprann, avan lè w rive, kisa k pral rive. Fè edikasyon timoun nan, met pitit ou chita alèz avèk timoun nan. Pale avè l, sa k gen deyò a, kijan pou l konpòte l, kijan pou l konfòme l. Ou menm lan kay la sipoze gen yon bon konpòtman pou timoun nan ka wè, men kijan manman m aji. Selon konpòteman w, timoun nan p ap konpòte l nenpòt jan. Paske li wè kijan manman l a papa l, ki konpòteman yo lan kay lan. Mezanmi, pran prekosyon. Afè my daughter is my best friend nan, mezanmi, please, give me a break. No, she's not. She's your daughter, not your best friend. Ok, chache best friend ou, chache zanmi w. Ou gen zanmi w, li gen zanmi pa l. Ok? Sispann achte figi timoun yo pou n ap pran pòz abiye menm jan ak timoun yo fè tenten. Mezanmi. Antouka, se mesaj sa m te gen pou nou. Se zanmi nou Sendy. Pa bliye like, share, si nou vle kenbe konvèsasyon an, nou gen yon bagay pou nou di, pa bliye ajoute e m ap tann nou. Ou konprann, si nou poko subscribe, mezanmi subscribe lè videyo a soti pou nou ka wè li. Bon, sa m ap di nou an, I'll see you guys on the next video. So, stay tuned. Bye.